bonswa tout moun. Mwen kontan rantre lakay nou, se toujou yon onè pou mwen a chak fwa ke mwen jwenn okazyon sa pou m kapab pale, pou m kapab fè ti koze sa ansanm avèk nou. Nou pral pale de fanm, nou pral pale de 5 fanm nwè ki enfliyan nan mond lan. Wè m pap di ki pi enfliyan paske yo tèlman anpil, donk yo se de fanm ki fè tèlman de eksplwa, donk m pap fè ti patipri sa. Donk nou pral pale de 5 fanm nwè ki enfliyan nan mond lan. N ap mande nou kontinye abòne, moun ki poko fè sa, kontinye like, pataje e kòmante nos vidéos. Premye fanm nwè ke nou pral pale de li, se Michelle Obama. Se yon moun nou konnen ki pase de prezantasyon, si nou kapab di l konsa. Donk, Michelle Obama se premye fanm afwo-amerikèn de l'histoire des États-Unis. Se li menm ki 44èm première dame, marye a Barack Obama, kòm nou kapab konnen l, et mère de deux enfants. Avèk kanpay mari li lè l t ap mennen avèk mari li an 2008, Michelle Obama te vin imedyatman yon moun, yon pèsonalite piblik, yon pèsòn medyatik, si nou kapab di l konsa. An efè, gon magazin Ozetazini ki rele Vanity Fair te klase li pami 10 moun ki pi konn abiye nan mond lan. Donk, nou kapab wè sa, nou konn Michelle Obama. Donk, n ap wè sa ansanm avèk nou jodi a. An novanm 2008, yon magazin Ozetazini toujou ki rele 00238, li te klase l nevyèm moun pami 100 moun ki te pami 100 ansyen elèv University Harvard e ki pi enfliyan nan mond lan. E premye moun ki te klase sou 100 moun sa yo, se te mari li, Barack Obama. Mari li te premye, li menm li te nevyèm. Donk se yon fanm nou kapab di total kapital, si nou kapab di li konsa. E Michelle Obama te angaje li pa sèlman politikman palan, men li te angaje li nan plizyè lòt bagay. 15 janvye 2010, n ap jwenn Michelle Obama an konpani di Doktè Jill Biden, kote ke li te rejwenn la Croix Rouge Américaine dans le but pou yo kapab soutni moun ki te viktim 12 janvye 2010 yo nan peyi nou. Toujou an 2010, n ap jwenn Michelle Obama ki te angaje li nan yon kanpay ki rele Let's Move, kote ke li angaje li pou li lite kontre lobezite. E inisyativ sa li te pran li inisyativ du manger sain, ki ta pral antrene an 2012 yon adopsyon d'une loi visant à forcer les écoles à prendre des mesures nutritionnelles pour mettre en place des repas avec moins de sel, moins de graisse. Sa se youn nan bagay, moins de sel, moins de graisse, moins de sucre. Sa se youn nan bagay ke Michelle Obama te angaje li an 2012 nan peyi li. An 2011, nou pral jwenn, n ap kontinye jwenn Michelle Obama k ap kontinye angaje li dans certaines choses. Nou pral jwenn li ankò yon fwa avèk le Doktè Jill Biden e avèk yon mouvman ki rele Joining Forces, qui a pour mission de défendre les intérêts des familles militaires. Donk, lè kòmsi moun nan nan lame, lè li ale, swa li mouri kèlkonk, donk yo te antre yo pou yo defann yo de enterè moun sa aprè lè moun sa fin mouri, kòman ke y ap pran swen fanmi li, etcetera, pitit li. Donk, Michelle Obama te angaje l anpil dans ce sens. E an 2018, Michelle Obama pral pibliye yon otobyografi écrite par un nègre littéraire ki rele Becoming, si nou kapab di l an fransè, ki vle di devenir, ki retrace sa vie quotidienne à la Maison Blanche. Donk, tout sa yo se de bagay ke Michelle Obama antreprann antanke fanm nwè. Dezyèmman, nou pral wè On lòt moun ki vrèman se yon ikon, si nou kapab di l konsa, se Kamala Harris. Kamala Harris, c'est une femme d'État américaine. Kòm nou konnen li la aktyèlman la, se 49èm première afro-américaine à exercer la vice-présidence des États-Unis depuis le 20 janvier 2021. Kamala Harris se 32èm procureur général de la Californie. An 2010, li te eli procureur général de Californie epi li reeli an 2014 pou yon segon manda, paske li t ap fè travay li trè byen nan Kalifòni. Donk li eli an 2014 ankò yon fwa pou yon dezyèm manda. E se premye fanm ki te okipe pòs sa, pòs pwokirè jeneral, non sèlman li pran premye manda, li pran yon dezyèm manda. E Kamala Harris ankò se te senatris dèzetazini, li pase 4 an sou pouvwa, 2017 a 2021. Kamala Harris li prete sèman antanke senatris dèzetazini le 3 janvye 2017 devan le vis prezidan alepòk ki te Joe Biden ki aktyèl prezidan dèzetazini. E li te dezyèm senatris afwo-amerikèn apre Carol. E ankò yon fwa, Kamala Harris se 27èm pwokirè du district de San Francisco. Donk se de fanm nwè vrèman ekstraòdinè ki okipe de pòs, ki okipe de wo pòs antanke fanm nwè k ap fè valwa la qualité de la femme en général. Twazyèmman, nou pral wè Christiane Taubira. Christiane Taubira se yon fanm politik fransèz. Se yon fanm politik fransèz. Li kòmanse karyè politik li kòm militant endepandantis. Li te minis jistis, li te konseyè rejyonal de la Guyane, li son fransèz, li marye, li son vis-prezidan du Parti Radical Gauche e depite fransèz pandan 19 an. Pandan 19 an, li son depite, 19 an, 2 mwa e 17 jou. Li pa 19 jou kanmenm, li pa 19 mwa, 19 an o pouvwa. Donk se paske li t ap fè yon travay ekstraòdinè. E li te depite ewopeyèn pandan 5 an. Se yon fanm politik vrèman waw. Li te minis jistis de 2012 a 2016. Sa ke ki te vrèman atire m nan Christiane Taubira, se te kote ke lè li te depite, lè li te minis de la jistis, li t ap defann pwojè de lwa contre mariage genre de même sexe. Li pa t dakò bagay sa. Bagay fi ap marye a fi, gason ap marye a gason, li te defann sa, li te kont sa an 2016, nan fen manda li, lè li te minis de la jistis. Li se manman 4 timoun, li marye, byen ke li divòse. E li, m kapab di ke li se yon ekonomis, li pwofesè ekonomi, li gen yon lisans an sosyoloji, li gen yon sètifika etid siperyè an etnoloji afwo-amerikèn. Donk, ce sont des femmes vrèman ekstraòdinè ki fè yon pakèt eksplwa, si nou kapab di l, tan sur le plan politique, tan sur le plan social. Katriyèm fanm nwè enfliyant ke nou pral wè jodi a, se Rosa Parks. Rosa Parks. Rosa Parks se yon militant afwo-amerikèn. Nou kapab di se la figure emblématique de la lutte contre la ségrégation raciale aux États-Unis. Donk, Rosa t ap lite kont sa depi byen lontan, byen ke regrettez-moi, li mouri an 2005. Yo te rele li mère du mouvement des droits civiques par le Congrès américain paske li t ap goumen anpil pou sa. Rosa Parks te vini selèb le premye desanm 1955 a Alabama lòske li te refize sede plas li a on blan. A cette époque, à Montgomery, nan bis yo, nan tren yo, kat premye ranje yo te rezève o blan. Donk ou menm ki nwè, lè w rive, non sèlman ou pa gen aksè pou pase devan bis la, ou gen aksè pou pase dèyè bis la. E ak tout ou chita plas aryè yo rezève a nou menm ki nwè, lè yon blan vini, li pa jwenn plas nan kat ranje ban sa yo, yo te egzije w ou menm antanke nwè pou leve bay blan an chita. E Rosa Parks li menm, li pa t ka gade bagay sa konsa. Yo te arete li. Yo te arete li, yo te jije li pou bagay sa. Depi lè sa, Ozetazini pa gen la kesyon de blan, pa gen la kesyon de blan yon bò, nwè yon bò. Non, tout kategori konfondi. Rosa Parks te toujou ap goumen pou segregasyon rasyal Ozetazini. Yo te rive menm arete li, yo te jije li, kote ke nou te gen yon jèn pastè, kòm nou konnen li a sèt epòk, li te gen 26 an, ki se Martin Luther King, ki te lanse yon kanpay de pwotestasyon, de bòykotaj kontre konpayi bis sa ki te fè arete Rosa Parks lan pandan 380 jou. E Rosa Parks nan pale li avèk lòt moun, l ap pale ke alepòk lè l te konn al lekòl, blan yo, se bis yo te rezève a blan yo, li menm li te konn al lekòl a pye, li wè bis lan, menm si nou pral nan menm lekòl, bis lan li menm l ap mache a pye, epi bis lan gen blan ladan, epi y ap gade li, ki di sa se te kotidyen li, paske li te vin jwenn sa konsa, men pa gen anyen ki di ke fòk li te aksepte sa. Se tout bagay sa yo ki fè ke li te konn ap goumen, li te konn ap milite. Menm nan fontèn piblik yo, kote ke yo mete kote pou moun bwè dlo, blan gen pa l apa, nwè gen pa l apa, menm si se menm dlo a. Li di lè l te pi piti, li te konn panse ke pa blan yo gon lòt gou pa rapò a pa nwè yo. Donk Rosa Parks te vin di tèt li ke sa pa ka rete konsa, fòk li te fè yon jan. Donk Rosa Parks se yon moun nan tan l ki te vrèman make tan an sur la ségrégation raciale. E senkyèm fanm nwè ke nou pral wè jodi a, se Dena Mwana. Dena Mwana se yon kretyèn, se yon otè, se yon konpozitris, se yon entèprèt de mizik gospel originaire de la République Démocratique du Congo. Dena Mwana se yon kondiktris de louange et d'adoration. Li se yon konferansyè, yon motivatris. Dena Mwana se otè de albòm. Ozana ke l te soti an 2011 e Manene ke li te soti an 2016. Dena Mwana se, li deja soti 3 single. Li gen Souffle ke li te soti an desanm 2019. Li gen Maintenant Seigneur an kolaborasyon avèk le chantre français Dan Luthin depi 8 me 2020. Dena Mwana fenk entèprete yon mizik de Kensley Alexandre, li fè yon cover avèk mizik sa ki rele Je bénirai l'Éternel ke n ap envite nou ale gade. Se yon onè, m kapab di, pou nou menm nan sektè evanjelik ayisyen an, pou nou genyen yon ikon konsa nan mond lan ki entèprete mizik nou antanke Ayisyen. E yon dènye single ke li soti 21 out 2020 la, Si la mer se déchaîne an remix avèk la chorale sud-africaine multiprimée Soweto Gospel Choir. Dena Mwana li marye depi plizyè ane e li se manman 3 pitit. Donk jodi a nou sot wè 5 fanm, 5 fanm ki gen fanm nan fanm yo, 5 fanm total kapital ki se Michelle Obama, ki se Kamala Harris, ki se Dena Mwana, ki se Rosa Parks e ki se Christiane Taubira. Mwen di nou mèsi paske nou t ap gade avèk mwen, nou t ap swiv avèk mwen, nou t ap aprann avèk mwen 5 fanm nwè ki enfliyan nan mond lan an antye. Mèsi bokou paske nou abòne deja, mèsi paske nou like, mèsi paske nou kòmante, e mèsi paske nou toujou pran ti tan sa pou nou kapab aprann ansanm avèk nou. Mèsi bokou. Randevou kase pou semèn pwochèn.